Bon, m espere nou fin kopye nòt yo ki sou tablo a, pa vre? Mwen pral ba nou lòt ti bagay ankò. Ki lè l ye la? Li gentan twò ta. Ok, kòm devwa, n ap fè paj 28, 29 la, n ap pote ban mwen lòt semèn. Dakò? Yo, mafya, ou gentan fin kopye tout nòt yo, wi? Wi? Poukisa? Ok, yo, tande non, men. Pran kaye m nan men. Al lakay ou ansanm avè l, lè w rive, w a kopye nòt yo pou mwen, men. W a pot kaye a DNC pou mwen, men. Ou wè sa m di w? Ou pa ka pri mwen, oh! Bon, depi lè w te nan klas la, e dòmi w ap dòmi, kounye a w ap vin. Kite m an repo m. Ap pase misye la. Bon, yo mande w yon sèvis w ap vin kap kò la. Wi, men. Yo pran kaye a papa. Ay bon, se yon fanm w lan la. Pa fout chè sou ou la. Pwofesè Mako. M ap tande w, wi. Ou te gen pou fè yon seminè sou kòman w ka kòmanse yon biznis, men w pa janm di anyen. Ah, nou te toujou enterese a. Mwen m panse m pa t sou sa ankò wi. Paske m konnen nou menm ti jèn ayisyen nou tèlman konplekse, sitou ti jèn de nos jours yo. Paske depi pou nou menm depi n fè yon vye bout filo, bon, tout bagay fini. Nou rive. E gwo filozòf nou ye. Nou pa fè nenpòt bagay, e djòb dèyè biwo sèlman nou bezwen. Timoun, wè pou m onèt ansanm avèk nou, nou wè lekòl, lekòl ap mennen nou lwen, trè trè lwen. E m konseye nou ret lekòl. Men nou wè lajan, lajan ap mennen nou pi lwen. E nou konn pou ki rezon m di nou sa tou? Paske nou vin ap viv nan yon mond la kote ke se lajan yo plis priyorize, se moun a lajan yo plis valorize. Nou konprann? E ann serye tou, poukisa n vin lekòl? Se pa pou n ka gen lajan alavni? Hein? Sa vle di ke timoun, se depi kounye a nou sipoze gen yon espri biznis. Bon, mwen menm fò m di nou sa menm, se nèg andeyò m ye. Lè m te nan laj nou, se andeyò m te toujou konn al pase vakans. Avan m al andeyò, se anba lavil m desann m achte bèl ti rad, bèl ti bagay m jwenn m achte yo, m al vann yo andeyò. Avèk timoun, granmoun, avèk tout moun nèt. M met lajan nan pòch mwen, m endepandan ekonomikman. Nou va konprann. M pa atann lè granmoun ap lonje ban mwen pou m genyen. Nou va konprann. Sa vle di ke timoun se depi kounye a nou sipoze gen yon espri biznis. Tankou pa egzanp la, nou te ka pa egzanp achte ti bagay la nou vin vann avèk kamarad de klas nou. Bon anfèt, e pa sèlman kamarad de klas nou, lekòl la an jeneral. Nou konprann? Bon, e pa bliye m bay devwa pou lòt semèn. Aprè sa m konnen gen moun ki pral vin di m yo pa t konnen. E pou zafè seminè a tou. Lòt semèn tou, m ap ba nou plis enfòmasyon. Dakò? Pase bòn jounen. Yo, depi lè motherfucker sa ap vin la, li resi di yon bagay serye wi. Ak fò di sa. Yo, pa te lè motherfucker a di konsa, nou te ka vin avèk ti aktivite vin vann avèk lòt elèv nan klas lan la. Pandan misye di sa la zo, m tou gon ide k sibmèje nan may mwen la wi. Se vre? Yeah. Yo men non frè. Oh baz, kot ti kal manje w ban mwen pou 25 goud lan la? Yo gad pou manje bay misye, misye di manje a twò piti pou 25 goud. Yo e gason ye wi frè, kòman w fè gen defo konsa menm? JB man, tout manje sa w bay pou 25 goud la man. Wap kraze plis la monchè ok kòman m pral fè peye bagay nan achte kredi yo men la monchè retire nan manje a monchè twòp mwen oh. E pa manti vre non men e twòp misye jwenn ki fè lap ranse konsa vre wi. Antouka mesye nap mal jere moun la mesye sa nap fè a li pa bon tande mesye. Men misye jere m wi. Li pa cho. Yap gen menm zantray. Poze wi fanmi m poze wi pou konbyen pou konbyen ou bay la menm. 50 goud 25 goud. Ebyen yon plas 50 goud non. 50 goud? Yeah. Epi tou gade met ti graten pou mwen tou wi silvouplè. Bon kisa? Graten banm ti graten. Bon ti graten yo ki wè konn pase w tande yo fè kado dyaman. Al di graten ak dyaman. Ou alèz monchè bon esa e vann nou vann graten frè. Vann graten. Ebyen pou konbyen ou bay? Nou bay pou pi piti 15 goud. E banm pou 15 goud non, banm pou 15 goud. E pa cho. Humm sa nap vann la? Ti diri a legim wi nap lage la. Diri a legim men ou jwenn li pa menm gou menm non. Ah gou. Manje blòdè toujou dwèt koupe frè sa moun sa ap di la. Ebyen banm goute non. Se bal goute. Defwa yap mande goute konsa yo k souvan pap achte. Humm. Humm. Li pa mal non. Pou konbyen nou bay? Wap jwenn pla 50 goud, wap jwenn pla 25 goud. Ok. Banm pou 25 goud kredi non. Bon 25 goud kredi. Sa moun sa ap di la? Bon e sa nou pa konn kredi papa. Nou pa vann kredi? Nou chita nou kraze tout ti komès kokiyòl mwen achte kredi tout jounen. Kounye a m vin mande nou achte nou pa vann kredi. Sa nou ap di la? Paske nou pa tap fè biznis mwen nou menm biznis nap fè. Oh shit! Talk JB. Ot gen la. Mwen m konn tout moun ki tolere m yo. Dayè yo pwouve l deja. Yo abone ansanm avèk channel mwen. Lè yo fin gade yon videyo m, yo like, yo kòmante l epi yo pataje l. Ou wè sa m di w? Afè pa moun ap vin di, a m tolere tòg la, m tolere tòg la, m tolere tòg la, epi w pa fè yonn nan sa yo, e fake. Ou wè sa m di w? E pawòl anlè. Ou wè sa m di w? Lè m ap gade nou tou, wi, m pase tchwè sou nou la.